mwen vrèman pa ka dòmi. Se ou ki ti vanjans mwen, san ou lavi m ap detwi. Baby, m bezwen prezans ou, mwen vrèman pa ka dòmi. Se ou ki ti vanjans mwen, san ou lavi m ap detwi. Fanm sa tèlman domine mwen, franchman m pèdi kontwòl tèt mwen. Mwen pran sou ti zanmi k ap kondwi mwen, ban m direksyon chemen lakay mwen. Mwen vin tankou yon moun ki fou, ap mache pale toupatou. Gade kijan manzè devi mwen, an verite pito l te tiye mwen. N ap retounen, n ap toujou byen, tankou solèy ak lajounen. Si nou wè l, di l pou mwen, chagren ti sèl vin anvayi. Dans le monde et toujours Haïti, kèlkeswa kote n ap tande nou an e kèlkeswa lè ke n ap tande nou an. Jodi a, m ap reprezante nou yon atis ki se yo rele Odely. Sa fè trè lontan m ap tande atis sa. Jodi a, mwen vle konnen enpe de atis sa. Mwen vle konn e kisa ki enspire l nan mizik. Pafwa ke m ap tande mizik li, sa vrèman ban m pwoblèm. Jodi a, m ap reprezante nou atis la, se jis pou nou kapab konprann enpe de atis la. Bonjou Ayiti, bonjou lemond, bonjou tout fanatik mwen yo, bonjou Bèljik, bonjou reyalizatè Lignel. Non pa mwen se Oden, non datis mwen se Odely. Ok, bon, kesyon m ta renmen poze w sou yon mizik ke mwen arive tande otrefwa pase ke ou te fè. Mwen te vle poze w enpe de kesyon sou sa. Mwen te vle konnen kisa ki enspire w, kisa ki te rive w e ki fè ke ou te fè mizik sa. Mwen vle konnen, m vle w pale ansanm avè m pou w esplike piblik la, pou w kapab di fanatik Odely yo, kisa ki te enspire w ki fè ke w te fè mizik sa, gwo grenn bout mizik sa ke m t ap tande defwa. Bon, m te fè mizik sa jis pou mennaj mwen ki pati kite m. E pandan ke li te pati kite m, e tout sa ke li te pwomèt mwen yo, anyen pa reyalize, anyen nan yo pa reyalize. Mwen jis fè mizik sa pou li kapab tande m, pou m kapab fè l tounen an vi m. Ok, m konprann. Men èske e pwoblèm nan se ou menm li te ye oubyen mennaj ou a e ki fè ou enspire gwo grenn mizik sa jounen jodi a ke mwen ap tande a, èske se mennaj ou a ki te rive fè w yon bagay oubyen ou menm menm kèlkon esplike m enpe de sa. Donk, bon, e pa paske m tèlman fè yon bagay non. Nou konnen nan relasyon dèfwa toujou gen de difikilte. Dèfwa e dèfwa lè e pa pwoblèm paran, se pwoblèm soti nan li menm, men se pa soti nan mwen menm sèlman non, se paske li soti nan li menm, paske yon jou li te di m konsa ke e li te gen pou l ale, li te gen pou l ale Brezil. Li di m konsa ke menm lè ke l ale Brezil, n ap toujou pale nan telefòn, depi gen telefòn n ap toujou ka dyaloge, n ap toujou dyaloge. Men pandan ke yon jou mwen te rele l pou mwen ka di l kòm sonje l, li fè konprann, li di m konsa ke pa rele l ankò. Ok, di w pa rele l ankò. Mwen konprann sa ke ou di m nan, e men pwoblèm ki vin rive, e daprè pou mwen menm, daprè jan ke m tande mizik la, èske nan ou menm menm, pandan ke l te fin di w sa, èske w te toujou ap espere a li menm e ke w ap twouve moun sa nan vi w ankò? Monchè, mwen menm, pou mwen menm, mwen jis fè mizik sa jiske pou m wè si l ka tounen nan vi m. Men malgre sa, tout sa ke m di l, li refize konprann mwen, li pa vle tounen. E m pa konn kisa m fè. E malgre sa, e lè m met tèt mwen travay pou m kapab, pou m poze tèt mwen kesyon, mwen jis fè mizik la ke pou m di l, pou m kapab fè l tounen ankò. Men malgre sa, lè m di l ke lè m fin konpoze mizik la, m voye l ba li, li di m konsa ke, O, a genlè ou te gen vrèman lanmou pou mwen. M di wi, baby, m te gen lanmou pou ou vrèman. Malgre sa, e tout pwomès ou te fè m yo, anyen pa reyalize. Mwen di l pou ki rezon, li di m non, paske paran pa vle, li p ap ka fòse l. Ok, mwen konprann, mwen konprann. Enben la, nan se pa ou menm li ye, pwoblèm nan se li menm li ye, ou konprann? Se vre ou toujou konnen nan renmen, paran toujou ap bay pwoblèm, ou konprann, paran toujou ap bay pwoblèm. Men mwen menm sa ke m te vle konnen an, e m wè w ap travay yon lòt mizik la otrefwa ke mwen t ap tande, men m vle w esplike m enpe de mizik sa. Mizik sa ke ou m wè w ap travay nan moman an la, ki se mizik Ayiti a. Esplike m enpe de mizik sa, kisa ki enspire w, kisa ke ou santi pou mizik sa, ke ou ekri mizik sa. Ok, mwen vle w poze yon lòt kesyon ankò. Kesyon ke m vle poze w, apre ke ou fin reponn mwen kesyon sa, pou tou reponn mwen touswit, kesyon m vle poze w, Depi kilè ke ou nan mizik e depi kilè ke ou santi ke ou vle rantre nan travay sa, mwen vle pou kapab esplike m un peu de ça. Bon, mwen menm nan mizik lontan wi, nan mizik lontan, mizik se domèn mwen. Mizik se domèn mwen, men pou le moman ki m te rive nan estidyo, se te manzè ki te ekri mizik yo plis, ou konprann. Tankou li te ekri mizik yo, m te deja ap ekri, men pandan ke pou le moman ke m te rantre nan estidyo, se te manzè ki te ap domine m anpil. Mwen te just antre nan estidyo. Ou konprann? So, menm lè m te ekri mizik la, m poko te vle, m te ekri mizik, m poko te vle rive avè l nan estidyo, men akoz sa, echèk sa m te vin pran an, mwen te vin sikatrize kè m, epi li te vin konsa bagay la kole, li kite m nan, mwen tou just antre nan estidyo, mwen tou soti mizik la ki konsa. Cheri, m bezwen prezans ou, mwen vrèman pa ka dòmi. Se ou ki te fanm chans mwen, san ou lavi m ap detri. Baby, m bezwen prezans ou, mwen vrèman pa ka dòmi. Se ou ki te fanm chans mwen, san ou lavi m ap detri. Koulye a ke m jis nan estidyo, lòt tèks m te gen nan kaye, mwen te vin vibe sou yo toujou, mwen te just nan estidyo avè mizik sa. Ok, mwen kontan, mwen kontan tande sa ki repons ke ou ban mwen an. Men mwen te vle konnen e depi nan ki ane oubyen ou kòmanse ap chante, depi mwen vle ou di m depi nan ki ane ou kòmanse nan mizik. Yeah, bon, e bon, m te antre nan estidyo, m te nan estidyo nan 2014. M deja gen tèks nan, m deja gen tèks lirik mwen nan kaye, men tankou lè mwen te nan estidyo nan 2014, m te rive nan estidyo. Ou konprann? Ok, sa vle di ke ou vle di m e ou te deja la deja, men ou poko te parèt. Ou poko te parèt. Se an 2014 ke ou fè pèp la, fanatik yo rive tande w, men ou te deja la, ou te deja ap ekri, ke ou potko janm mete mizik yo deyò, men ou parèt an 2014. Ok. Yeah, wi, tèks mwen te deja la, tèks mwen te deja la, men pou le moman ke mwen te nan estidyo, se manzè ki fè m rive nan estidyo. Lè m wè tout, lè m wè sa manzè fè m yo, lè m wè kòmsi m santi se yon kout, lè m wè tankou m wè se yon kout ponya, m wè m pa gen fòs, m pa gen mwayen pou m kapab sipòte sa nan kè m toujou, men m just ret nan estidyo, m kapab ekri, m kapab chante mizik la, m kapab fè manzè tande m. E mwen vrèman kontan, mwen vrèman kontan e atis Odely la ansanm avè nou jounen jodi a e fanatik li yo. E mwen konnen gen anpil moun ki renmen w sitou pou Larose Bonite. E sa vrèman fè m plezi e tout Ganize, Wanament e lòt kote m toujou tande moun ap pale de ou menm. Men jodi a mwen te vle poze w yon lòt kesyon ankò. Kesyon ke m te vle poze w, m vle w di mwen ki aktivite, kisa ke w fè, kisa ki enspire w, èske w gen manadjè oubyen kisa k ap pouse w nan mizik pou w kapab rive kote w vle rive a? Bon, mwen poko gen okenn manadjè, m poko gen okenn sponsò. E m poko gen Maslo, se mwen ki Maslo tèt mwen, se mwen ki manadjè, se mwen ki sponsò tèt mwen, tout sa li ye mwen douvan. Men, aktyèlman la, mwen menm, kòm m konnen mizik se pasyon m, e se domèn mwen li ye tou, kidonk menm lè m poko gen manadjè, m ap kontinye mizik. Menm lè, mwen te kwè menm lè m ap mouri, m mouri a, men m mouri a chante. M ap mouri a chante, m ap mouri, m mouri, m mouri m ap fredone. Tèlman renmen mizik. Ok, m konprann sa w di a, m konprann sa w di a. Sa vle di ke ou vle di ou pou kò w, sa vle di tout sa ke ou fè, ou fè l pou kò w. Yeah, yon bagay konsa wi. Enben ou gen kouraj, ou gen kouraj. Yeah, m gen kouraj, yon bagay konsa li ye. Toujou kontinye, pa dekouraje, kanmenm, kanmenm kote w vle rive a, w ap rive yon jou kanmenm. Yeah. Ou konprann? E mwen santi m trè kontan paske jounen jodi a ou te la ansanm avè nou epi ou t ap fè fan yo wè. Sa fè yon bon moman ke yo pa wè w, ou konprann? Yeah. Sa fè yon bon moman. M kwè ke m te fin tande mizik sa depi apre yon semèn pou antre yon mwa, men m pa konn si w gen lòt apre mizik sa ke ou pral lage mizik Ayiti a. Di m èske w gen yon lòt ankò? Yeah, m gen anpil tèks mizik nan kaye wi, paske mwen menm lè m ap ekri nan yon jou, m prèske ekri 22 mizik nan yon jou. M prèske ekri 22 mizik paske bon, m pa p manti, m gen yon mizik ki, bon, m gen yon tèks mizik ki nan kaye la, pandan ki sou bouyon, men malgre sa, m pral nan estidyo nan mwa k ap antre ansanm avè l la. Ou konprann, men mizik la se trè sou Ayiti, yon mizik konsyans li ye. Ok, ok, ok. Wi, mwen kwè ke m t ap tande mizik konsyans la, e mizik ke ou pral soti, mizik Ayiti a, ou konprann, m kwè ke m t ap tande mizik sa. Men mwen vle pale ansanm avè w, mwen vle di w e sa ke m santi pou ou menm. Se vre m ka pa ka di w m ap fè w kado, men sa ke m santi pou ou menm, m santi ke w ap fè yon bèl travay, w ap fè yon bèl travay. Se sa m te kapab di w, kouraj, kontinye, pa dekouraje, ke Bondye pwoteje w, toujou ret kwè, w ap reyalize sa ke ou vle a. Yeah, se sa li ye, ou konnen, tankou mwen, objektif mwen depi Bondye, si Bondye ta vle. Paske m di w sa deja, m te di w sa deja. Paske m deja di w konsa ke mwen menm m ap mouri ap chante, paske m tèlman renmen mizik, mizik se pasyon m. Malgre wi m ap swiv, m ap mande Bondye ke m kapab vin yon manadjè. E pandan ke m tèlman renmen mizik, malgre sa, men malgre sa m pa gen fòs pou m kapab kontinye mizik, paske ou konnen koze mwayen yo pa fasil. Paske lè mwen nan estidyo ap fè mizik, mwen fè mizik la, sèl pou m fè, sèl pou m fè beat la, koute m 2500 goud, sèl pou m fè enstrimantal la sèlman. Epi san kòlè m anrejistre vwa, kote m ankò 2500 goud, li te ka ba w 5000 epi goud, ou konprann. Epi san kòlè ou fè lòt travay la ankò, bon. M pa byen fin di w, m pa gen manadjè, m pa gen sponsò, m pa gen okenn pwomotè. Sèl bagay mwen ke pou kòm ou konnen m toujou met espwa m sou Bondye, menm lè ke m pa gen pwomotè, m pa gen esponsò, m ap goumen jiskaske m pa kapab ankò. Ok, m konprann sa w di a. Jiskaske ou pa kapab ankò. Wi, jiskaske mwen koupe. Ok. Men sa ke mwen vle di w, kòm ou kontinye ap travay, kontinye travay mizik, ou konprann, pa dekouraje. Konsa Bondye ap voye yon moun sou wout ou, yon manadjè, yon kelkon, ou konprann, e pou kapab ede w nan sa ke ou ye a. Paske m wè w kapab. Non, gras a Dye, gras a Dye nou kapab. Nou kapab. Pa dekouraje. Nou kapab menm, nou kapab. Ou kapab. W ap twouve l kanmenm. W ap twouve l kanmenm, sa vle di ke ou konnen. Mizik yo kòmanse ap fè it, y ap fè it, e ou konnen fanatik yo bezwen plis mizik toujou. Plis mizik e plis travay. Se konsa w kapab rive sou kenpòt moun pou kapab ede w nan sa ke ou vle reyalize a, atis. Non, nèg gen fòs menm, nèg gen fòs. M gen fòs, m panse ke, m santi m kapab kontinye mizik, m santi m kapab, m gen fòs pou mizik. M santi m gen fòs pou mizik, paske nou toujou, m konpoze de mizik. E paske dèfwa tou, dèfwa tan an pa tèlman fasil pou mwen menm. Men si poze m te tan fasil pou mwen menm, m t ap toujou, m t ap fè plis mizik toujou, paske m gen fòs pou mizik. Ok, m konprann sa w di a. E sa ke m te vle di w ankò, atis pa m, e lòt kesyon m te vle poze w, m te vle poze w lòt kesyon, e lòt kesyon ke m te vle poze w la, mwen raple m ou te gen yon atis ou t ap chante ansanm avè. E atis sa ke ou t ap chante ansanm avè a, m pa konn si w toujou kontinye ap chante ansanm avè l, oubyen si w lage. E atis sa m te vle e pou w esplike m enpe de li. Bon, manzè m te rive nan sitiyasyon avè atis Rosemerline, m te rive nan sitiyasyon avè Rosemerline, men paske lè manzè te di m konsa, te di bon, e atis Odely, ou konnen m gen de lontan ke m ap ekri, m gen tèks, m gen anpil tèks nan bou sou bouyon, men kidonk, men m poko janm jwenn atis m kab featuring ansanm avè l, pou m kapab chante ansanm avè l. Mwen di Merline, bon, m pa non, paske si pa egzanp ke ou ap fè mizik, e paske mwen m se atis m ye, e dèfwa ou menm ou byen ka ekri, epi pandan ke ou pa jwenn yon atis ou ka featuring ansanm avè l, mwen m ap featuring ansanm avè w. Lè m vin, lè mwen ka manzè nan estidyo, mwen manzè nan pli fòs pou mizik. Ou konprann? Lè m ap swiv manzè ap fè repetisyon, mwen manzè fòs mizik, m tou rantre, donk m wè manzè gen anpil talan mizik, se paske m wè l, se pandan ke mwen se, pandan ke tout moun di sa, se ansanm avè l, yo panse ke li pa t gen fòs pou mizik. Mwen m te jis pandan l nan estidyo. Pandan ke premye mizik la m te renmen, te premye chante a menm, m di, pou jan nou te renmen. Pou jan nou te damou, pou jan nou te renmen mwen pa t panse nou t ap kite. Pou jan nou te renmen, pou jan nou te damou, pou jan nou te renmen mwen pa t panse nou t ap kite. Pou lè mwen ke li te just, li te just poze ekri mizik sa ba m, li te just ekri mizik sa, m di sa bon. Mwen m just koute refren an, epi m ale m reponn m di, oh se vre nou te kite, lanmou nou te ale, ou te vire ban m do bebe. Oh se vre nou te kite, lanmou nou te ale, ou te vire ban m do, oh bebe. Kounye a depi m fè mizik sa, a manzè lè bon. Donk, depi lè sa tou manzè tou pran level tou. Men malkouleman kounye a ki manzè pa kote koulye a non. Paske, malgre sa, tou pa lontan la m just ekri l, m di l ke pou nou featuring mizik ankò, li di m pa gen pwoblèm. Men, pa gen pwoblèm, m a tèks li nenpòt lè. Pandan ke manzè, men manzè gen bèl talan sou li. Ok wi sa fè yon bon moman, sa fè yon bon moman ke m pa tande l tou ansanm avè w, men m te vle konnen kisa ki te pase, bon m kwè ke ou esplike e kisa ki te pase, men èske se menm kote nou va ye ankò oubyen kèlkon oubyen ki fè nou pa kontinye chante? Bon, sa koz la manzè m pa kontinye chante ankò, pandan ke m te nan yon gwoup. M te nan yon gwoup, men gwoup la te rele Nèg Dozwa a. Kounye a pandan ke nou te nan gwoup, men pandan ke lè manzè te vin, lè manzè te vin ap chante, kounye a pandan ke manzè vin wè m gen anpil talan. Epi pandan ke manzè vin m ta la, manzè vin rive sou mwen menm. Pandan ke te gen, nou te gen, gwoup la te gen nou senk. Pandan ke nou menm, pandan ke lè yo vin wè nou gen talan, e pandan ke mwen, manzè se manzè renmen, se avèk manzè, manzè vle chante. Kounye a, sa te pote afritrasyon avè lòt atis yo tou. Sa sèl manzè ki koz mizik la kraze. E gwoup la te kraze. Yeah, pou sèl, pou sèl marasa, li menm li koz gwoup la kraze. Yeah, yon bagay konsa. Men sa vle di ke pou le moman ou vle di m ou an solo, ou pa kontinye fè gwoup ankò oubyen ou pa antre nan gwoup ankò. Paske tout mizik yo m ap tande la, m kwè ke mwen tande 3 mizik deja, ou konprann, 3 mizik ke ou fè an solo, featuring mwen pa ka kontwole, paske ou gen anpil atis ou featuring ansanm avè, men 3 mizik an solo sa, èske ou deside pou kontinye an solo oubyen ou deside pou fè yon gwoup oubyen pou antre nan yon gwoup? Yeah, mwen fè anpil, mwen gen 6 mizik an wotasyon, men nan 6 mizik mwen gen an wotasyon an se, m gen 3 featuring nan yo. E apre sa, e pou le moman la, mizik yo, mizik konpa m te chante fwa dènye yo la, se te pou kont mwen m te chante yo. Men tankou, mwen gen yon gwoup m ap fonde, men kon akoz konnen ke m ap fonde a, e ou konnen akoz konnen kote m ye a, pandan ke m manke, a di pandan ke nèg yo ki chwazi fè, ki chwazi fonde gwoup ansanm avè m nan, nèg sa yo pa gen tan chita avè mwen, mwen konnen mizik la, m pa lage ladan l, olye ke m ta kanpe nan mizik. Mwen sa kontinye fè mizik pou kont mwen toujou. Ala tande ke m ka fonde gwoup mwen toujou, ou konprann, ke nèg yo te di konsa y ap featuring, n ap fè featuring, n ap featuring mizik ansanm, n ap fè yon gwoup ansanm. Nan ki lè m wè yo pa sou sa, pandan ke mwen menm m ap chante solo pou kont mwen, ala tande ke mwen m fonde gwoup mwen. Ou konprann, men tankou mwen, se avèk gwoup mwen m vle, avèk gwoup mwen m vle rantre. M vle rantre Ayiti. Ok, m konprann sa w di la, vle di ke pou le moman ou an solo, men an apre ou vle rantre nan gwoup oubyen ou vle fè gwoup ou. Pou kapab plis kontinye travay la. Men èske ou sispèk an solo a se yon pwoblèm li ye pou ou oubyen kèlkon ou renmen lè ou gen gwoup, ou renmen lè ou nan gwoup oubyen di m èske esplike m enpe de sa paske m vle konprann paske pou le moman ou an solo, ou an solo pou le moman m vle ou di m. Non bon tankou gwoup la se nan l ap fè m pi byen paske m mache pi byen pou wè. Tankou si m nan yon gwoup, m ka pran gwoup mwen, m ale, m al jwe yon kote, m jwe yon pwogram. Men si m pou kont mwen, tankou lè m ale pou kont mwen, se mwen sèl k ap jwe pwogram nan. Tankou pou a konnen bon, se a gwoup m ta pèse, ou konprann sa m di la, a gwoup m ta pèse. Men kòm m konnen ke m poko, a di ke m poko nan gwoup la, a di ke m gen yon gwoup m pral rantre ladan l la, m pral nan gwoup a nèg yo, alò ke kounya apre m fin jwenn tout atis ke pou nou fonde gwoup la, pandan ke m ap just kite lòt gwoup la m ladan l lan, m fonde gwoup pa m. Paske si m nan gwoup pa m, m ap pi byen. Ok, ok, m konprann sa w di la. Di ke si w nan gwoup pa w, w ap santi w pi byen. Byen, w sa ye. Ok, sa vle di ke, paske gen de gwoup ou konn ale, toujou gen diskisyon, toujou gen anpil pale anpil, sitou pou lè y ap fè pati yo, gen moun ki konn di pito m fè pati sa, oubyen m fè refren sa. Kèlkon mwen vle konprann tou, mwen vle konprann enpe de sa ke ou sot esplike m nan talè a, de ti dam nan ou te ap chante ansanm avè l la, e pandan ke ou t ap chante ansanm avè l la, epi ou te plis baze sou ou, men te vin gen yon jalouzi nan gwoup la, sa te vin rive kraze. Gwoup sa te vin rive kraze. Yeah, ou konnen, bon, ou konnen, depi kote gen feeling, depi kote gen feeling, ou konnen, pa janm, toujou gen diskisyon, paske ou konnen gen anpil nèg. Gen nèg ki t ap chwazi sa pou te featuring oubyen gen de pafwa gen de bagay ya sa ka anfas avè w gen de pote fristrasyon ou konnen sa koz nou met divizyon ou konprann sa m di la byen. Kounya lè lè manzè te vin se sou mwen manzè te plis kole lè sa te kole sou mwen plis pandan ke lòt nèg yo te pote fristrasyon la pandan ke nèg yo te vin ap fè bif ansanm avè m. Nan pandan ke lè manzè vin wè nèg ap fè bif ansanm avè m pandan menm kote a, li di li menm tou li menm li kite gwoup la. Pandan ke li kite gwoup la tou, li lè manzè kite gwoup la tou, tout gwoup la fini youn nan youn, youn nan youn, youn nan youn. Ala ke gen bon te gen atis la Swan, te gen Bèl G, te gen Zokiki, te gen atis One Day, ok, nèg sa yo te nèg yo ta yo te kite gwoup la. Nan ke bon lè mwen ale m wè sa kounya mwen nèg mwen te jwe mizik. Mwen kontinye mizik pou kont mwen menm. Ou just kontinye pou kont mwen, yeah. E mwen santi pandan ke ou pou kont ou an, m santi ou gen yon fòs ak kouraj de sa ke w ap fè a. E m santi ke w ap travay. M pa konn si w renmen lè ou nan gwoup oubyen si w renmen lè w pou kò w, paske talè ou te di konsa si se nan gwoup ke w ye, lè w jwe yon pwogram, mwen n ap ale ansanm, si se ou sèl, se ou menm ki fè tout travay. Men m twouve anpil atis renmen an solo. Bon, m konprann ke gen anpil atis ki renmen an solo, men m pa konn poukisa ke ou pa renmen an solo. Bon, mwen menm, se pa paske m pa renmen an solo, mwen an solo, men ou konnen tankou, gen atis la ki, lè w wè jan pwogram, tankou lè se ake, lè w pa avèk tout fanatik ou, lè w pa avèk tout atis ou nan pwogram nan, mizisyen tout bagay sa yo, tankou, li pi bon, ou konprann, li pi bon anpil, paske kidonk, lè ki, sèlman pa ka jwe pwogram, tankou, pou m ap bat tanbou, pou m gitaris, e pou m kibòdis, ou konprann, èske m atis ankò tou, m pa sè m pa kapab pou m, ou konprann, m batri, ou konprann, m ka bon, m gen fòs, fòs dafè m ta gen pou mwen menm, m pa gen. Mwen m ka konprann ke m kapab atis, m kapab atis nan pwogram nan, men ke m pa ka kibòdis, m pa ka gitaris, tout bagay sa, ou konprann, fò m ta nan gwoup kanmenm. Paske, se pa paske m pa santi m fòs pou m poze bòt mwen an non, m gen fòs, men si m gen anpil fòs pou mizik. Paske mwen menm mwen avèk li, paske ou byen sou tande mizik mwen yo. Wi, wi. Ou byen tande mizik mwen yo, pandan ke san m pa gen manadjè, m pa gen konpozitè. Se mwen ki manadjè, mwen konpozitè. Ou wè pandan ke m konpoze mizik, ou tande mizik mwen yo, wi, paske wi, wi. E si w, kòm mwen, kòm jounalis, kòm animatè, si w tande mizik la, si w wè, kòm pou kont mwen, èske mizik la nòmalman, ou wè mizik la bèl? Non, mizik la nòmal, li nòmal, paske se sa ki fè m rele w jodi a, m kapab pale ansanm avè w, paske mizik la rive sou mwen, ou konprann, li rive sou mwen, vrèman rive sou mwen. Bon, m konprann sa ke w di a, sitou se mizik konpa ke w fè, ou pa fè mizik rap, paske ou konnen depi se mizik konpa w fè, fò w kapab fè djaz ou, ou konprann, ou pap ka fè l pou kò w vre. Si se rap, ou te ka an solo, men kòm se mizik konpa mwen wè ou fè, mizik love, bèl bagay. E mwen swete w kontinye travay, kouraj, e m santi ke w gen fòs, m santi ke w gen kouraj pou travay sa ke ou vle reyalize a nan menm. Non, m ka travay, m ka travay. Se sèl sa m ta bezwen, se yon pwomotè m bezwen. Si m yon pwomotè ou konnen deja, m ap pi bon paske ou konnen si m yon pwomotè, e ou la pandan ke kòm menm kòm m bay nan studio, kòm m bay nan studio, dèfwa nan difikilte m jwenn kòm m bay nan studio, men si m yon pwomotè, tout bagay ap oke men, tankou, bon, dayè pou objektif mwen gen, mwen gen objektif pou m ta achte yon jè aparèy, men m te vin rantre nan dè difikilte, epi se sa ki te ki bay, m te vin tout kòm te nan men m te vin pase, ya m vin pa ka ankò, m pèdi fòs. Ou konprann sa m di? Men pandan ke si m yon pwomotè ki kapab ede m tou, m kapab jwenn yon jè aparèy tou, yon jè batri, ou konprann, yon jè batri. Ok, yon jè aparèy totalman. Ok, totalman, ou konprann? Men malgre sa toujou, bon, si m pa jwenn pwomotè, m ap bat m achte l, ou konprann, m ap bat m achte l. Paske m lè ke, m pa gen pwogram, m pa gen pwogram. Si m pa gen aparèy, m pa ka fonksyone menm. Ou konprann sa m di? Sa koz nèg yo menm pa pwomotè, si nou pwomotè, pou n ap nèg si pwomotè ok, l ap fè m byen tou, l ap fè m byen. Yeah, l ap fè m byen. Yeah, m konprann sa w di a, e l ap fè w byen, m konprann sa w di a, men atis Odely, mwen wè lè a ap kòmanse mache la, e mwen trè kontan jounen jodi a ke w te la ansanm avèk nou, ou konprann. E mwen p ap twò kenbe w, ou konprann, mwen p ap twò kenbe w, yon lòt fwa ankò, n ap kontinye pale sou sa plis, ou konprann, n ap kontinye pale sou sa plis, e de lòt mizik yo, kontinye travay, konsa de jou an jou m ap toujou ap kontinye rele w pou nou kapab fè deba sou mizik yo, pou nou kapab pale plis de mizik yo. Malgre w wè gen de kesyon mwen pa rive poze w, men kanmenm, kanmenm, lè w retounen yon lòt fwa ankò, m ap poze w kesyon plis. Epi mwen ta vle di w salye piblik yo, fanatik yo. Se pou yon lòt fwa ankò, n ap kontinye. Men mèsi davans, mèsi davans, mèsi davans paske mwen salye tout fanatik ki t ap gade m la. E mwen salye Bèldji, mwen salye reyalizatè Lidè tou. Mèsi anpil atis Odely ke jounen jodi a. Malgre nou wè nou pa tande mizik yo ke l fè a, m pa rive pase yo, men yon lòt fwa ankò e n ap kapab tande yo, n ap kapab tande yo. E se yon bèl mèsi m ap di nou. M ap di nou yon gran mèsi, yon gran mèsi a atis sa ki te la ansanm avèk nou jounen jodi a e nou p ap twò kenbe. Ok, di yon dènye, di sa ke respire, fanatik yo ap tande. Tya, mwen di tout fanatik yo, mwen di yo mèsi paske yo te sipòte m. E mwen salye reyalizatè Lucknel, mwen salye Bèldji. E mwen di yo, mèsi ba Bondye ba yo fòs nan sa y ap fè a. Mwen di yo mèsi. Paske tou, yo te toujou konseye m tou, lè manzè te kite m nan tou. Paske se pa t manzè, se pa te moun ki te konseye m, e ki te konn te kesyon pou mwen, monchè, m t ap di yo, m t ap prèske fou. Ou konprann, m t ap prèske fou. Men m di yo mèsi. Paske yo te la ansanm avè m, yo te sipòte m, yo te toujou konseye m, epi donk m pa t, m gen de panse m te gen nan tèt mwen, m pa te rive mwen pa t rive pran tèt mwen, paske mwen di w mèsi paske ou te poze kesyon, ou te poze konsèy pou mwen, te konseye m tout sa, ou te di, gen fanm toujou, e pa gen pwoblèm pou fanm, mwen nèg mwen di w mèsi, ok, mwen di w mèsi, mèsi tout fanatik ki t ap gade m, e tout moun ki t ap swiv mwen, ki t ap tande m tou, mwen di w yon lòt pwochèn fwa ankò, yon lòt videyo. Ok, mèsi anpil, mèsi anpil tout fanatik yo. Yon lòt fwa ankò, m ap twouve atis sa. E sonje ke m di nou sa, malgre nou pa p pase mizik yo, yon lòt fwa ankò, lè atis sa vini, n ap kapab tande mizik yo ke l fè a. E mèsi Odely, mèsi Aletner, mèsi avèk tout moun ki t ap tande nou yo. Se yon plezi pou nou te kapab twouve atis la jounen jodi a, pou nou kapab tande sa ke li te enspire e sa ki fè l renmen mizik e sa ki fè l toujou ap kontinye travay nan mizik. Mèsi anpil atis Odely.